Réalité Production. It's Emerald P on the beat. Chofè taksi m yo, byen woule l. Gen lontan m pa wè w, bebe. Sa k ap fèt? Ou vin pi bèl, ou vin pi gwo. Ah, kote sa, apre la fè kò a. Oh, mon amour! Chérie, ti manman. Anfòm, m sot nan kou, m twouve zanmi m sa nan lari a. Chérie, c'est mon amie Lovna. Lovna, c'est mon mari. Se ti Seni. Ti Seni. Enchante, Lovna. M kontan wè w wi cheri. M anfòm, ou manke mwen. Gade li. Ah cheri, ou sevre m nan lèd, bebe. Ah cheri. M ap pase wè w pita, tande. Ah mon amour, non, non. M ap pase wè w pita. Ou mèt konnen mwen, m ap vini pita. Ah cheri, m pa kwè nan ou ankò non. Fè 3 jou nou pa wè. M ap vini, m mèt konnen. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Pou m ka wè si w ap vini, pran telefòn mwen an, m ap pran telefòn pa w la. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. M ap vini pita, tande. Dakò cheri. Ban m ba w kòb pou peye taksi. M pa genyen non cheri. Mèsi cheri. Dakò cheri. Dakò bebe. Bèl jounen. Bagay kòmanse nan milye, m pa janm fè yon revizyon menm non nèg. Ya djòlè vre non nèg, fò nou fè revizyon. Fò nou fè yonn vre. Ki revizyon nou ta fè la? Koze epi. Kòman sa apèl, kòman sa apèl les bêtes, les bêtes, les bêtes plus sauvages dans le monde? Wi, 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 kòman sa apèl? Konn sa. Ok, di, di. Sa. Di. Ou konnen di non. Les bêtes, les bêtes, les bêtes, les bêtes plus sauvages, les bêtes plus sauvages dans le monde sa apèl avyon. Ah, avyon. Kote, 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 kote. Kòman sa apèl? Yes. E pa kèt, e pa kèt, m te konnen talè a, ou menm ou konnen e pa kèt. Kòman sa apèl? Ou konn sa twòp. Kèt. Kòman sa apèl? Ok, ok, ok. Ok, m ap poze w kesyon sa, depi w pa reponn li, de kalòt. Ok. Site 3 jou nan ane a. Ah, monchè. 3 jou. 3 jou. E janvye, mas, jen. Ah, monchè. Bon, mesye, sa n ap di konsa, mesye? Se pa kreyòl, n ap fè revizyon an kreyòl. Revizyon, konpoze nou bay konpoze, wi, mesye. Men e sòt mwen n ap di la, mesye. Ah, monchè, nou pi sòt pase. Nou pa de ka, ka. Nou konn sa n ap fè a, wi. Men nou konn sa n ap fè a kanmenm. Ah, mwen renmen nou. Se revizyon n ap fè la, nou pral konpoze, nou pral konpoze pou nou. Mesye, gad kòman de nèg sòt, mesye. Ou pi sòt, nou pa chita misye ankò, tande papa. Ann nou bay misye vag. Ann nou bay misye vag. Paske si misye ta pa konnen, n ap fè plis sòt. Donk cheri, m tèlman kontan wè mesye sa. Nèg sa tèlman damou m pitit. Ebyen se lafen wi, m rive nan moman pou nou separe wi cheri. M kontan wè w cheri. Ah, gras Bondye. Ebyen cheri m kontan wè w yon lòt fwa. Dakò cheri, bye bye. N prale? Taksi n ap pran? Nou prale. Nou prale. Nou prale? Wi. Nou prale. Ale. Nou te avan. Nou te avan. Nou te avan. Pwofesè, m pa gen bonè non. Oh, monte non men. Ou poko monte toujou? Ah, monte men. Oh, ou ta pale kite non. Ann ale. Oh! Zanmi, a vle di, gen mennaj zanmi mwen bay kòb sa, epi menm youn li pa ban m menm, menm 5 dola li ta ban mwen. Oh, fò m fè yon jan wi pou m kraze relasyon sa. Oh, oh, m rele TNT. Sa pap ka pase konsa non. Alo, TNG, rive kote m lakay la, m gon misyon pou ou. Kounye a wi. Wi. 3 è aswè. Ou poko rive? Hein? Oh. Ou wè kote w ap ale? Se pa ou menm ki te mande si nou prale? Ou wè nou kanpe kanpe nou, e w ap vin ou mande si nou prale. Non. Bèl adrès. Men mete nou kote ou te pran nou an, bòs. Ou jwenn nou kanpe kanpe nou, ou mande nou si nou prale. Èske nou prale? Travay nan pye nou, e pa kanpe nou, e pa kanpe nou. Ou pral mete nou kote nou te pran nou an. Non, misye pral mete nou kote li te pran nou an. Non, e ou ki te mande si nou prale. W ap mande si nou rive, e pa ou konn kote ou ta pral mennen nou. E ou mande si nou prale. Cheri, m wè w rele m la ay. Depi talè a m kanpe, m wè w kanpe depi devan baryè a w ap tann mwen. Di m sa k serye non. Ki misyon l ye la? Yon zanmi m genyen epi mwen avè l t ap mache, epi l rankontre mari mennaj li, epi mennaj li a ba l bokou lajan. Li pa ban m yon goud non men, se pou sa m rele w la, ou pran nimewo manzè men pou rele l. Menm kòb dlo li pa ba ou? Ah, anyen menm, ou konnen m t ap jere w, kote bòs ou? Enben pa gen pwoblèm, gade, di m konbyen kòb m ap fè nan misyon an. Ou ka jwenn yon 20 pousan. Yon 20 pousan? Yeah. Ok, pa gen pwoblèm, ban m nimewo a. Mete l la. Kounye a pou rele la, w ap di, ou konn sa pou di. Ok. Alo? Wi, alo? Gade, cheri, ou konnen mwen byen kontan anpil pou bèl moman nou fin pase ansanm nan. Sa fè m panse ke se yon enfimyè ke ou ye, pou jan ke ou swanye m. La cheri, m pap ba w manti, ou fè m pèdi tèt wi cheri. Cheri, apa w pa reponn? Kisa k pase? Bebe! Bebe! Ou pa t atann sa a sa, cheri? Bebe, sèdiske se fou w vle fè m fou? Koko. Apa m pa tande w cheri? Kèt, nou bon sou li. Gade, ou konnen. Wi, m mèt tcheke w se vre. M konnen si w blo m, se ou k ap wè. Paske aksyon sa yo li menm, ke gèm nan se pou ou l ap rete. Ou konn sa? W ap toujou bezwen m. Si w blo m, se tèt ou blo. Dakò.